Bonswa depandaman nan lè ke w ap gade videyo sila. Jodi a ke nou pran pote yon bèl tutoriel pou la, se kijan ke pou kapab elaji yon sim moncash. Ki vle di la, kijan ke daprè moncash, moncash kapab, ou kapab voye 15 000 goud pou pi gwo lajan, pou pi gwo lajan sou moncash ou. Bon, mwen menm nan tou mwen vin avèk yon metòd pou kapab rantre 75 000 goud, 100 000 goud, kantite kòb ou vle mete sou moncash ou a. Bon, anvan tou, n ap jisteman ale nan telefòn nou. Ou rantre nan telefòn ou. Kote yo konn fè apèl la. Apre sa, w ale nan konpoze. Apre sa, w ap ekri etwal. Etwal 202, etwal 43, etwal kòd sekrè ou. Bon, kòd sekrè m, pa egzanp, m ap mete yon kòd sekrè, kòd sekrè moncash mwen an, ki se Lè ke ou fin mete l, apre sa, ou mete dyèz dèyè l. Mwen di w se etwal 202, etwal 43, etwal kòd sekrè moncash ou a, epi ou mete dyèz. Lè ke ou fini, ou voye l ale. Ou voye l ale, n ap pran yon ti poz pou kapab rekipere. Bon, wè la, depi ke ou gentan fin bay li a, sa, y ap voye yon mesaj ba w konsa, ki vle di la ke ou gentan elaji, ou gentan laji moncash ou a. Mèsi, a la pwochèn pou lòt videyo. Wè la, yo gentan voye mesaj ban m la. Ki vle di m kapab antre 75 000 goud, 100 000 goud, kantite kòb ou vle antre sou moncash ou a.